semèn sa. Deja, bòn semèn e ankò jwaye Nwèl avèk tout moun. Vrèman, m panse ke fòk nou, malgre sitiyasyon yo, fòk nou, se yon tradisyon mezanmi, se yon tradisyon, donk nou oblije fete avèk mèg mwayen ke nou genyen. Enben, kite nou di ke pou kanmenm vini avèk, m ta kab di, de nouvèl aktivite, e sitou pou make, m pa konnen, pou eseye etire fanatik yo, oubyen fans konpa yo, oubyen m ta kab di moun ki renmen sòti, moun ki renmen anbyans yo. Enben, vandredi swa te gen yon bèl aktivite nan Esquina Latina a, donk se te pou le compte de Zigzag Prods, donk ki te kanmenm òganize aktivite sa a oubyen sware sa a, kote te gen Roody Roodboy, te gen Maestro, te genyen Ti Joseny, te genyen Bedjine, jisteman, ki te alafich. Vrèman, se te yon bèl fèt. E daprè tout enfòmasyon ke nou genyen, pa gen plenyen, piblik la kanmenm ki te fè deplasman, donk pou t al asiste avèk bèl aktivite sa a. Enben, kisa ki te genyen kòm fè makan oubyen seriz sou gato a? Vandredi swa nan Esquina Latina, te genyen, notamman, jan nou di a, Bedjine, ki se definitivman yon atis feminen, donk ki jwenn anpil, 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 anpil benediksyon dènye jou sa yo, ok, donk sitou bò kote pwomotè yo, donk nou wè Bedjine sou plizyè afich, ta kapab di, enben, selon obsèvatè yo, oubyen moun ki te jisteman ki t ap obsève, menm jan avèk James Rodney nan sware sa a, Bedjine ki pa t alawotè de sware a, ok, donk Bedjine ki genyen pou li travay davantaj, sitou nan kesyon vwa li, donk se sa jisteman nou kapab repwoche atis la pou sware sa a oubyen pèfòmans sa a, jan ke nou di a, vandredi swa nan Esquina Latina. E ankò te gen Roody Roodboy, Roody Roodboy li menm nou konnen ki gen yon dènyè chanson ki ap mache se dènye tan, donk misye tou jan ke nou di a ki te prezan, ki se alò mizik sa a ki pote non Rest in Peace Makomè, donk enben pandan, alò fòk nou di ke genyen yon demwazèl ki rele Mia ki aparaman bay repons avèk Roody Roodboy e avèk mizik sa a ki se li menm ki fè pa l la rele Rest in Peace mon compère. Donk Mia ki te prezan jisteman nan sware sa a, ki pa t ezite monte stage la, donk ki t al jam avèk Roody Roodboy, enben Roody kote Roody t ap chante Rest in Peace Makomè, enben Mia li menm li t ap chante Rest in Peace mon compère. Se te yon bèl jam antre mesye dam yo. Jisteman, m panse ke se te vrèman enteresan jan ke nou di an. Donk se yon bèl sware e vrèman ou santi ke moun yo sou sòti. Ou santi ke anbyansè yo y ap soufri, ou santi ke moun yo sou pwogram fen dane, donk moun yo pa ka chita lakay yo deja 3 mwa lòk, ou konprann, donk fòk moun yo soti, fòk moun yo al retire strès, yo anvi sòti, men m panse ke fanm ak gason ki responsab sekirite nan peyi sa a, semèn sa a, nou gen anpil travay pou nou fè, donk paske nou anvi sòti, men vrèman gen anpil pè. Vrèman gen anpil pè. Donk, ensekirite a blayi tout kote. Pèsòn pa epanye semèn sa a. Donk, moun yo, jisteman, pè sòti. E jan ke nou di a, mezanmi, Leta, oubyen fanm ak gason, lapolis, mete granmoun sou nou, donk, pou nou bay sekirite. Enben, genyen tou de aktivite ki anonse. Genyen de aktivite ki anonse. Donk, nan jou ki ap vini yo, donk, si m ap gade la, m kwè 28 desanm, 28 desanm, gen Tropicana, gen Tropicana Enposib nan Marriott, ok, 28 desanm, Tropicana Enposib ki ap nan Marriott la, se 35, alò, 30 dola ameriken, ya, se yon bèl bal, wi, yon bèl tandèm. Tropicana Enposib, 28 desanm, Marriott, enben, m panse ke la a, nou pral genyen bagay nan men nou, konsa tou, n ap gade la, m kwè gen Vibe, Djakout Number One, gen Team Manada, wi, Team Manada, m kwè ki ap prezan li menm, yo menm tou. Donk, nan randevou 33, se 3 janvye 2020 k ap pwoche la, donk, m ta kab di vèy a la vèy, e Haiti Music Festival la, donk, kòm nou konnen ki ap fèt li menm tou pre a, nan menm, nan, tou pre a, donk se li menm se nan Infraza, donk 4 janvye, donk, jan ke nou di a, men lavèy genyen Vibe, Djakout Number One, Team Madada ki bay randevou. Donk nan randevou 33, se sa sèlman nou genyen. M pa konnen si gen de lòt afich toujou. M panse ke pwomotè ki ap tande show a la, donk moun ki konn òganize aktivite kiltirèl sa yo, donk oubyen aktivite nocturne yo, donk degaje nou rive sou Rodney, 43 09 92 66, donk rive sou nou, fè nou pa de aktivite ki ap genyen pou vrèman fen mwa desanm nan oubyen rantre janvye a oubyen 2020 an, vrèman m panse ke se enpòtan, fòk genyen, jan de aktivite sa pou pèmèt ke, jan ke nou di a, moun yo kanmenm yo pran konfyans, donk yo ka sòti. Les Haïtiens, met granmoun sou nou, ok, met granmoun sou nou, donk pou nou retabli, oubyen lapolis, pou nou retabli bon jan sekirite nan peyi a, donk pou pèmèt ke moun yo pase yon trè bòn fen dane. Enben, bò kote kreyòl la tou, donk jan ke nou tande FM sot mansyone sa talè a, donk genyen ekip kreyòl la ki anonse ke definitivman rès albòm kreyòl la li menm l ap sòti, donk albòm sa a ke nou sonje ki te genyen, m kwè, swa 6 mizik ki te sòti sou li resaman. Donk, enben, nou menm pa bò isi an tou, donk nou te poze kesyon sa a a maintes reprises, nou te mande ke, nou te mande Ti Joe, donk kote rès albòm sa a, kote rès albòm sa a, nou ka konprann ke nou te viv yon premye kriz san parèy, jiskaprezan nou poko sòti ladan l, ok, men nou plizoumwen gen yon kalm semèn sa a, donk m panse ke li t ap opòten pou kanmenm rès albòm kreyòl la rive jwenn fanatik yo, enben Ti Joe li anonse ke rès albòm nan li prè, donk rès albòm nan pral sòti trè byento, enben n ap di ke bravo avèk kreyòl la e n ap tann avèk enpasyans rès albòm sila. Donk nou vle pale de kreyòl la. Kisa ki gen ankò kòm aktivite, jan ke nou di a pa gen twòp bagay ke sa. Donk n ap tann, n ap tann e jan ke nou sot lanse mesaj la bò kote pwomotè yo. Donk moun ki konn òganize aktivite yo, donk nou oblije, nou oblije, donk nou pa oblije rete nan pè nou, donk nou pa oblije rete nan silans nou. Donk 43 09 92 66, donk si gen des aktivite ki ap òganize, pa ezite fè nou pa de yo, voye afich yo, donk bay Enfo Kilti. M panse ke se tout enfòmasyon sa yo, pa bliye jodi a envite nou se Jeff Prosper, donk nou te sipoze resevwa oubyen te sipoze prezan deja. Donk aparamman, m pa konnen si se blokis, mesye a di m ke li nan wout, l ap rive touswit. M panse ke nou pral pran yon ti poz e a la minit ke mesye a li menm li rive, donk pou nou kapab kontinye oubyen pèmèt ke mesye a li benefisye oubyen fè antrevi avèk mesye a, paske li gon mizik pou li pote pou nou maten an, mwen kwè ki batize Fatige. Donk m panse ke se sa. Donk n ap pran ti poz. Pou resevwa Jeff Prosper, donk li menm resaman ki pa te anonse deja, ki pat gen chans rive, men jodi a, malgre avèk anpil reta, mesye a kanmenm fè efò donk pou li prezan avèk nou. E jan ke w tande l la, l pote yon bèl mizik pou nou ki rele Fatige, se de mizik sa ke nou pral pale. Donk Jeff, kòman nou ye? Kòman nou ye atis? Kòman tout bagay ye? Anfòm? Bon, ou pa bezwen gen presyon non la, ou pa bezwen mete kò w alèz zanmi m. Donk nou nan Enèji, nou nan espas Enfo Kilti sou Radyo Enèji, nan pi gwo show konpa peyi a, Konpa Mania. Donk mete w alèz, mete w alèz. Kòman nou ye? Bonswa Jeff, bonswa FM, bonswa. Mesye Dudley ki nan kamera a. So, fò m di nou ke se yon plezi pou ke m ta pale avèk nou nan Enfo Kilti pou ke nou vin pale de emisyon an. Donk, Jeff Prosper, gen anpil moun ki tande non an, men ki pa vrèman byen enbi, oubyen pa enbi de kiyès ki Jeff Prosper. Yon kout prezantasyon, donk, de mesye a, kiyès li ye, e kisa l fè aprè mizik, li marye, li divòse, li nan konkibinaj, li poko gen mennaj, an ale. Ya, e nòmalman mwen se Jeff Prosper, chanteur compositeur. E m ka di ke m ap fè mizik depi pa mal de tan. M travay avèk yon pakèt bann moun ki nan tchanmay la, m ka di ke m travay avèk. Pale, pale, pale nan mikwo a, atis. M ka di ke m travay avèk King Kino, m travay avèk Tania Saint-Val, m travay avèk Stanley Georges, yon pakèt bann lòt atis ke petèt nou konnen. E so nou la n ap fè mizik e n ap travay. Donk ou pa pale pou vi konjigal la, donk ou marye, ou divòse, ou. M poko marye, m poko, bon. Si m pa marye, m pa ka divòse. E m poko marye, epi kisa ankò? Ou poko gen mennaj, w ap chache yon mennaj? Non, m poko gen mennaj. Ok, pa gen pwoblèm. Jeff Prosper poko gen mennaj. Paran m pa vle m renmen. Ok, paran l pa vle renmen. Donk, tout moun k ap tande yo, donk tout moun ki lave yo oubyen k ap gade w la, Donk yo tande sa w di an, ou bezwen moun aktyèlman la. Ok, donk pa gen pwoblèm, nou pral vide moun sou ou. E Jeff Prosper, e nou ta pral dekouvri Jeff Prosper, se pa two lontan nan mizik sa a, mwen kwè ki batize M Aprann. E dwòl koyensidans, gen de moun k ap mande m kiyès ki Jeff Prosper la, m di oh, ou pa konn Jeff Prosper mezanmi, atis ki chante M Aprann, alò chante an duo, mizik sa a M Aprann avèk Wendy a, yo di m non men aparaman mizik la pase, Jeff Prosper pa pase. Sa k pase? Bon, e. Non, mizik la se te mizik Wendy, kwa. Ya, se mizik Wendy, se pa mizik mwen. Avèk jan petèt jan nèg yo te vle fè story an, donk sa vin rive ke jan m ta sipoze vann nan videyo an, m pa vann konsa. Ah bon? Ou konprann? Se petèt story an jan nèg yo te vle l lan nòmalman se konsa, men m panse ke nou fè sa n te kapab fè a kanmenm. E m panse ke moun yo ap fini pa dekouvri Jeff kanmenm. Yeah, donk. Dayè gen videyo Inosan ki deja fè 2 milyon view, m panse ke gen posiblite pou ke tout moun konn atis lan, wè atis lan. E gen pwojè k ap vini tou, donk m panse ke tout moun ap gen chans pou yo dekouvri plis e konn atis lan plis. Bon, ban m mande w sa, ou konn Stanley Georges, pa vre? Yeah. Misye se modèl ou? E ya, se yon nèg ke m renmen anpil, anpil, anpil. E dayè m menm fè mizik a misye. Ya. Donk, Oh, m ta renmen tande mizik sa. Ya, sa se yon mizik sosyal, yon mizik Nwèl m te fè. Sa pral gen prè de 3 zan. Bon, lè vwa w melanje, jan m wè vwa nou sanble la, jan m wè vwa nou. Yo pa t ka fè diferans la. Lè m wè, lè vwa w melanje avèk Stanley Georges, kòman moun ap fè fò wè mizik sa pou mwen, monchè? Monchè, se youn nan bagay ke, èske m ka di m fyè ou m pa fyè de sa? Wi, m renmen misye anpil. Non, men se yon gran atis, ou dwe fyè. Men anpil fwa kòmsi m toujou jwenn de kritik pou sa paske yo toujou mande fòk atis la li menm li gen pwòp orijinalite pa l. Men se yon atis ke m te tèlman renmen, m te konn tande anpil. Donk sa vin fè ke misye vin enfliyanse sou mwen nan yon sans. Sa fè dèfwa m yon ti jan double tou vwa de atis yo konsa. Donk ou gen, alò ou gen menm trè vokal misye, nou vrèman sanble, nou vrèman sanble. Donk se te kesyon sa pou m te poze w. Lè m ap tande w, ou fè m sonje Stanley Georges ki, m ta ka di erezman, m pa ka di malerezman non, donk ki kite m ta ka di HMI la, donk misye li fè yon lòt chwa, li pran yon lòt chemen, li fè, alò li pran yon lòt direksyon, donk m panse ke la pa gen anyen pou n repwoche misye a, l konvèti, depi dèzane misye ap chante pou, misye ap chante pou God la, donk se byen. Epi kòman relasyon w ye a Wendyy? E nou toujou cool wi, nou toujou cool wi. Nou toujou cool. Kòman misye ye kounya? Bon, m panse misye ap fè mye. Misye ap fè mye. Ok, bon bagay. Donk, m fatige, m santi m fatige. Avèk kisa w fatige konsa? Kote fatig sa soti? Ebyen, ou konnen. E, ou pa fatige? Bon, sa pral depan. M oblije poze kesyon. Non, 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 tande, tande, tande. Mwen menm la, tout jèn la fatige avèk peyi a. Nou tout fatige a yon bagay. Donk, jan ke nou di a, sitou avèk pwoblèm peyi nou, men ou menm, sa ka rive se pa menm pwoblèm nan, anpil fwa nou lage chay la sou peyi a, men ofon m konnen ke gen bagay ki fatige nou, ke nou pa vle pale. Ou pa konn si yon ti pitit, yon ti gengenn k ap fatige w. Ou pa ka pa fè jalouzi monchè. Monchè se kisa l ye menn? Depi ke w ap renmen, depi ke w nan relasyon amourez ap toujou gen fatig la. Ok. Ap toujou gen fatig la, konsa tou ap toujou gen moman kote ke sa ap byen mache. Ou konprann sa m di w la, men anpil fwa nou fè de chwa kòmsi ki pa, ki vin rann nou kòmsi dezespere, dekouraje. Paske lè nou toujou kòmsi rekòmanse a yon moun, malerezman kòmsi sa petèt ou te vize, sa w te swete a, e pa li ki fèt. Sa ki nan tèt ou, objektif ou genyen, pwomès ke li te fè w, sa li te planifye w, se pa li ki respekte. Donk, lè ou fin kòmsi kite sa, w al pran yon lòt pou menm bagay la, epi w ap plede rekòmanse, rekòmanse, donk, ap toujou gon fatig. Donk, se sa. Donk, gen de moun tou ki ta ka konprann fatig la nan yon lòt sans, byen ke ou eksplike li. Donk, Ya, fatige ak lanmou, fatige ak jalouzi. Men tou gen, dèfwa tou nou konn santi n fatige ak moun, nou konn di ke n fè twòp tan avèk moun nan pou nou santi n fatige avè l. Donk, ann kite sa. Dèfwa se nou menm menm ki pwovoke l, ki chèche l. Donk ann kite sa. Sa son fatig ki. Non, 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 monchè. Non, e pa vre. Donk tout moun la ki konn James Sony, k ap gade m, k ap tande m, donk yo konnen ke donk li nan kamera, donk yo konn sa li deja. Donk nou son nèg ki trè serye nan sans la. Ok, donk mizik sa a, li se kout plim pa w, pa vre? Ya, se mwen ki ekri tout tèks la nèt. E m gen Aspen ki pwodui mizik lan. Ok. Epi m genyen Ray Raymond ki patisipe ladan. Ok. Epi m gen de twa zanmi ki ban m ide, paske ou konnen lè w ap fè yon travay, anpil fwa kòmsi pou asire w ke w ap byen travay, ou oblije jwenn ide lòt moun. Yeah. Ou konprann? Donk, depi kilè mizik sa sòti? Mizik sa pral gen 2 mwa depi l sòti. Ok. Donk, kijan feedback yo ye? Ou potko pase nan enèji, donk ou potko pase nan Enfokilti, donk pwobableman pa ko gen twòp bagay. Trè trè pozitif. E fò m di w ke, bon, entènèt la la ou ka wè, e nonb de view yo ap moute, epi anpil kòmantè. Donk m panse ke reyaksyon yo vrèman pozitif. Donk li videoklipe? Non. E, men, ok. Alò, videyo a poko sòti, men videyo a gentan fin shoot. So, ou konnen, vu avèk sitiyasyon peyi an, jan bagay yo te ye, nou pa t ka kòmsi lage bit sou kou. E anpil fwa, kòmsi lè m ap sòti mizik, m toujou bat pou m itilize dè estrateji. M toujou bat kòmsi m sòti mizik la avan. M pèmèt ke moun yo al aprann li, al dekouvri l, e aprè pou ke m lage videyo a epi pou travay la fin fèt. Donk, m panse ke sa ke nou genyen aprè la, se videyo a. Donk, jodi a, donk ou pa travay pou kont ou, ou gen yon ekip, non sèlman ki ede w nan nivo tèks, epi beat tou, epi beat tou. Yeah. Donk, ou travay an ekip, men se an ekip, men se, men an nou di tou, kòman ou pou kont ou, nan sans kòmsi m ta ka di, ekonomi, ou gen manager, ou gen moun k ap sipòte w? Monchè, m gen yon manager k ap jere m. M gen yon manager k ap jere m kòmsi ki ap planifye de seri de bagay pou nou, ki se Woodmark, ke anpil nan nou ka konnen. Alò, misye jere, misye pa. Men, ekonomikman palan, fò m di w ke manager a pa la pou l jere sa. Misye la pou l tcheke kòmsi aktivite pou jwe, pou fè kòb. Ok. Dayè, m panse ke se ou pou fè manager a fè kòb, men se pa li menm ki pou ba w kòb. Yeah, yeah. Sa ka rive ke li envesti nan pwojè a, men an retou li konnen ke l ap jwenn kòb li back. Men manager a pa la pou sa. Donk se nou menm jiskaprezan, se mwen menm avèk misye, e avèk mizisyen nou met tèt nou ansanm, nou ini, n ap travay, n ap pouse mizik, travay di, epi pou n fè kòb la. Ok, bon bagay. Donk, kiyès la, ou pa gen moun ou pè la nan Etyen la? Alò, avan m gen nan kesyon sa, ou pral reponn mwen e w ap di m kiyès li ye. Kite m mande w dabò, e gen de moun ki plenyen tou, donk yo pa wè w, yo pa wè w sou sèn, ou manke bouk nan vil la. Sa k pase? Èske se pwomotè yo ki pa fè apèl avèk ou, oubyen se ou menm ki pa gen. M ap sensè avè w. Yon machin pwomosyonèl? Se pa sèlman mwen menm ki pa bouk. Sitou nouvèl jenerasyon sa, majorite jèn atis yo, yo pa bouk yo. Tout pwomotè fikse sèlman sou djaz ki te la deja. M pa pral fè pèsonalite, m pa pral di men tèl djaz, men tèl djaz. Men fò m di w ke m renmen tout djaz, m renmen tout atis ki nan HMI la. Men m vle pwomotè yo konprann ke jèn yo, yo menm tou, n ap fè mizik, n ap fè bagay ki pozitif, so nou bezwen jwe tou. Nou bezwen jwe tou. Donk, si ou ta wè Jeff pa bouk, ou ta wè kèlkeswa jèn atis lan pa bouk, se pwomotè yo. Paske nou menm nou pa responsab pou ke nou pa ka annik rete n leve n di n pral jwe si toutfwa n pa jwenn bò. Èske tou nou mete yon machin pwomosyonèl an gren nan se sans? Donk, wi, se vre n ap travay, n ap enspire, donk enspirasyon yo kòrèk, men èske tou, jan ke m di an, nou mete yon machin pwomosyonèl, èske nou fè sa kòm travay, non sèlman pwomot sou medya sosyal yo, èske tou nou fè toune medyatik yo, èske nou al an pwovens, èske nou fè travay la vre mesye, pou zye pwomotè yo, monchè, yo fikse sou nou? Bagay. Gon ekip atis k ap fè hit la, gon ekip atis ki gen mizik k ap byen mache. Omwen m ka konte tèt mwen pami yo paske m gon mizik ki plizoumwen mache ke nou tout konnen ki se Inosan, Aprann. Donk, se ke travay la fèt. Ok, travay la fèt. Men kounye a la, èske pwomotè yo menm nan rive sou nou? Paske nou menm menm nan antanke jèn yo, premye bagay nou gen pou n fè se travay, se fè de mizik ki ka rive sou moun. E ki kote plen jèn atis ki gen mizik k ap mennen tout peyi a konnen l. Donk pwoblèm nan se pa yon kesyon de pwomosyon ni yon kesyon de mizik. Nou gen talan, nou gen mizik, e mizik nou de bòn kalite, e yo mache. Alò, Jeff Prosper, donk li kanmenm endekse pwomotè yo, donk yo menm ki neglije jèn atis yo, se sa? Se sa m panse. Donk, nou di ke nou fè tout bagay yo deja, nou fè nou tout kondisyon reyini, donk nou travay ase, donk pou kanmenm pwojektè a li ta ka tounen sou nou. M ta renmen kòmsi pou pwomotè yo kòmsi panse a fè, a enkli kòmsi jèn atis yo tou. Alò, se mesaj Jeff Prosper, donk pou pwomotè yo, donk, ou ta renmen, ou di ou ta renmen. Ya. Ou ta renmen pou ke pwomotè yo enkli jèn atis yo nan line-up yo. Paske yo travay, donk yo bezwen sa. E sponsor yo menm, yo pa rive sou Jeff? Jeff? Monchè, jiska prezan m ka di se Bondye ki sponsor m, se motivasyon m, se mwen ankò, se manager mwen, se nou menm ki sponsor tèt nou. Ah bon? Ou konprann? Donk, wi, sa ka rive sponsor poko rive sou nou, men n ap travay. M panse ke depi yo gen pou yo rive, ap rive. Donk, travay la e nou pou kontinye fè l. Paske bagay la, se kisa l ye? Se tout yon pwosesis. Ou konprann? Se yon pwosesis, m pa ka annik kòmsi lefèt ke m fè yon mizik epi pou m panse gon pakèt bann bagay ke omwen m ap bezwen, se yon package li ye epi pou ke m jwenn omwen tout sa nòmalman yon atis ta sipoze bezwen pou l kontinye nan biznis la. Donk m panse ke m bezwen travay toujou. M pa gen pou m kritike, m pa gen pou m di ke peyi a pa ofri m anyen, sponsor yo pa sesi pa sela. Donk gon travay m bezwen fè epi pou rès bagay yo fèt. Donk, Jeff Prosper, medam, mesye, donk, n ap raple ki avèk nou, donk, ki pote pou nou yon trè bèl mizik, se Fatige. Ou pa wè FM pou mwen? Al gade kote ou wè FM pou mwen. Donk, pou pèmèt ke mwen kapab, mwen respire. Men, m ta pral mande sa, gen nan gang nan la, nou konnen ke gen de jèn atis ki vrèman ap emèje sè dènye tan. Donk gen, m pa bezwen di Wendyy, men kanmenm gen lòt atis, nou kab site Trouble Boy, gen yon ansanm de lòt jèn k ap monte. Kiyès ou pè la? Pa gen pèsonn ou pè? Lòt tit pè kòman? Non, kòmsi ou wè kòmsi non sèlman ou ta renmen rive wè, sèl kwa! Ou pa yon moun la k ta ka anpeche w pase la. E pou bagay pè a, m pa konprann sans li. Ou pa pè pèsonn. Jeff Prosper. Non, e pa sa m di w. Pou bagay pè a, kòmsi m pa konprann sans li. Poukisa pè? Sa e premye bagay. E dezyèmman tou, m panse ke wi m ta renmen depase de seri de atis. Si m ta renmen depase, se pa depase kòmsi pou m vin pi gwo atis ke moun nan non. Men travay ke moun nan t ap fè a, m ta renmen omwen pou m montre l ke mwen te aprann de sa ke l t ap fè yo e pou m kontinye avèk menm travay pa l la, donk m monte pi wo ke sa. Donk ou pa gen pèsonn. Donk pou m fè kontinite ke l t ap fè a. Donk pa gen pèsonn ou pè. Kòman pè? M pa konprann nan ki sans pè a. Ann kite, ann kite, ann kite kesyon sa la. Donk pwobableman w ap reponn mwen l a de. Ou gen dwa pa ka di li. Ok, ou gen dwa pa ka di li. Non, m pa, m pa. Ok, ann ale. M konnen ke genyen, m ta kab di, de jèn atis tou. Ou pa gen lòt moun ki tcheke w pou èd, pa gen lòt jèn ki tcheke w nan moman la, pa gen anpil lòt jèn k ap mande w bakòp tou. Wi. Ou bay bakòp pa w. Wi. Ou pa egoyis. Non, mwen menm, m travay avèk tout moun, m travay avèk tout jèn parèy mwen. Paske pou moun te ka tande m, se yon lòt ki te ban m le bra. Se petèt Wendy ki te wè m, ki renmen vwa m, ki renmen talan, epi ki di yo, m renmen sa w ap fè a menn. Donk, ann fè yon mizik ansanm. E ki vin met limyè sou mwen, donk fòk lè m jwenn yon jèn ki petèt ta renmen kòmsi sipò m tou, fò m ka ba li lanmou tou. Bon bagay, bon bagay. Wi. Se si ke w pral bay nimewo telefòn ou la, anpil moun pral tcheke w, anpil jèn pral mande w èd, e m pa kwè yo pral pote plent, yo pral di Jeff Prosper pa reponn yo. Ok? Ok, ban m poze w dènye kesyon sa a pou nou fini. E gen de moun tou ki pral di ke kòmsi yo pa wè w stab. Wendyy a, tout moun wè ke se pa t konpa, se te yon, kòman m ta ka rele sa? Ann ale pi fon nan bagay yo. Yon konpa l te ye. Wi. Non, aprann nan wi. Aprann nan konpa l ye. E Inosan, li konpa tou? Wi. Inosan konpa? Wi. W ap rete fè mizik konpa. Ebyen w ap rete nan ti konpa slow, bagay jan ke ou te fatige sa pou nou. Ou estime ke li ka mache? Wi. Li pi bon pou ou? E li m renmen, e li m vle fè. M ap fè mizik. Enben, ok. Donk, Jeff Prosper fatige, m panse ke la a nou pral fini avèk antrevi a. M pa konnen, e ou di ke, bon, ou gen manadjè jan ke ou di l la, m pa kwè ou bezwen manadjè. Kisa w bezwen la kounye a? Ou bezwen mizik la fè chemen l? Ya, m bezwen, m ta renmen mizik lan e fè wout li. M ta renmen tout moun, tout fanatik mwen, tout moun ki poko konnen m al dekouvri mizik lan, al aprann konn mizik lan, al sipòte m. Se sa. Donk, e fatige, ou damou deja, se sa? E w ap plenyen la, fatige, fatige, ou damou deja? M poko damou. Tout moun damou, monchè. Ah, ou damou la, pa gen pwoblèm. Enben, ok, donk nou ap fini, an nou ale bay nimewo telefòn ou, kote mizik la disponib. E m ap bay nimewo manadjè m si toutfwa kòmsi yon moun ta vle antre an kontak pou Wayòm Esalye a. E se 47 57 78 22, 47 57 78 22. 47 57? 78 22. Se Woodmark. Epi m ap envite tout moun al follow mwen sou rezo sosyo yo. Tankou pou y al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter. Epi yo just ekri Jeff Prosper Music. Epi y ap ka follow mwen. Y ap ka konnen tout sa ke m gen ki an pèspektiv, ke m ap regle. Ok, donk pa gen pwoblèm, mizik la li jwanyab, donk al tcheke mizik la, al tcheke Jeff Prosper, Fatige. E videyo ap vini kilè? E videyo a fini deja, videyo a fini deja, donk m panse ke nou gen kèk bagay ke n ap fin jere epi trè byento moun yo jwenn videyo a. Men an atandan, m ap envite tout moun ale sou tout platfòm yo nèt, YouTube, SoundCloud, iTunes yo ka al achte mizik lan, al dekouvri mizik lan, se Jeff Prosper Fatige. Pa gen pwoblèm, donk n ap di w mèsi Jeff Prosper, donk E mwen menm m ap remèsye nou lefèt ke nou te ban m posiblite pou ke m te nan emisyon an epi pou m prezante mizik sa. Pa gen pwoblèm, donk se te Jeff Prosper, Fatige, yon trè bèl mizik, ale tcheke, ale tcheke mizik sa, al tcheke l sou medya sosyal yo, ale, ale, al bay atis lan love la. Donk m panse ke nou p ap regrèt jan ke n ap tande l la, se yon trè bèl mizik. An pasan, m pa ka ale san ke m pa salye de twa moun. W ap bay de twa big up, ann ale, ann fè sa rapid. So, m ap salye Jacquelin Desbois, ki ap tande m nan moman, se youn nan moun ki sipòte m anpil. E m ap salye yon lòt zanmi ankò ki se Robens Prosper, ki se gran frè m. Donk tout nèg sa yo toujou ap sipòte m. Donk m di nèg yo ke m renmen yo e m ap di tout fanatik tout moun ke m renmen yo e ke m ap kontinye travay, fè bèl mizik pou m fè zòrèy ak je nou plezi. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Donk, se la n kanpe, se la n frennen. Donk, jodi a nou vrèman fè dezòd, nou vrèman dekale nan lè Konpa Mania. Donk, nou oblije ale, nou oblije ale e m panse ke pwochen randevou avèk James Rodney se pou mèkredi, donk, ki ap vini la, 11 è 30 nan maten. Pa bliye, pa bliye, w ap jwenn sa k t ap di la, sa k t ap fèt la sou tout platfòm yo. Donk, Instagram, Facebook, e YouTube. Donk, gras avèk reyalizatè pa nou, Dudley, donk, ki trè move, move, nèg sa pa gen fatig pou li, ok, donk, nan kamera a, enben, ou pral gen chans gade, e non sèlman gade, mezanmi, abòne avèk nou, ban nou ti like la sou Facebook, e m panse ke l ap fè nou du bien. Donk, ou p ap regrèt ditou depi w abòne avèk chanèl YouTube Info Culture a. Ou pral gade Jeff Prosper ankò live. Mèsi anpil, jan ke nou di a, randevou mèkredi. Yon sèl nimewo w ka jwenn James Rodney nan peyi a, 43 09 92 66, 43 09 92 66. Pa bliye, prive nou, ou menm k ap fè aktivite kiltirèl, ou menm ki se yon atis k ap travay.